Atik 301, pi rèd menm. Li di ke si yon nèg ta gen feeling pou yon animal. Oh my God. Wi. Tankou si yon nèg ta gen feeling pou yon bourik, se bourik ki mase nan chan, nan san w, depi yo pa fòse w fè l, degaje w avèk chwal ou. Oh my God. Lalwa pa gen pwoblèm avè w. Oh Jezi. Donk, nouvo kòd penal la, an kèlke sòt, ankouraje la bestialité nan sosyete ayisyèn nan. E evidamman, atik ki plis parèt yo, gen atik sou omoseksyalite, sa tèlman gen atik ki pale de li. M pa pral pran tan pou m bay tout lis la, men li sou tout kòd la. Donk se o nivo d'orientation sexuelle, donk fraz sa itilize un peu partout. Donk se yon pwoteksyon ekstraòdinè pou moun ki de yon lòt oryantasyon seksyèl. E gen yon atik, m kwè se atik 209, li menm li di ke ou gen dwa diskrimine un petit peu, ou gen dwa diskrimine kont tout kalite de tip de moun, w ap gen pwoblèm. Men si ou diskrimine kont yon moun akoz de oryantasyon seksyèl li, sa vle di pèn ou agrave. Sa vle di, sa vle di, an kèlke sòt, masibwelo nan peyi Dayiti vin yon klas pwoteje. Sa vle di, ou gen dwa atake tout moun, w ap nan pwoblèm, wi, men yo menm si w manyen yo, pèn ou an agrave. Sa vle di, masibwelo vin tounen klas ki pi pwoteje. Moun imoral vin tounen klas ki pi pwoteje nan peyi Dayiti, selon lalwa. E sizyèm bagay ki nwizib nan nouvo kòd penal la, se ke atik 362 e 363 di ke nenpòt moun ki refize bay moun sa yo sèvis sou baz oryantasyon seksyèl yo, sa vle di paske y ap viv nan vi fanm ak fanm, gason ak gason, eksetera, nenpòt moun ki, oubyen paske yo chanje sèks yo, nenpòt moun ki pa dakò ba yo sèvis akoz de sa, ebyen, lalwa prevwa 3 a 5 an de prizon. Mentnan, konprann sa byen, nenpòt moun ki pa vle ba yo sèvis, lalwa prevwa 3 a 5 an de prizon. Mentnan, nou pral bezwen konprann sa sèvis ye byen. Nan yon sosyete, maryaj ka konsidere kòm yon sèvis. Legliz, lè l marye yon moun, se yon sèvis ke l bay. Ò, lalwa di konsa ke nenpòt moun ki pa dakò bay sèvis sou baz oryantasyon seksyèl, yo komèt yon krim nan peyi. Yo komèt yon krim nan peyi a ki pasib de 3 a 5 an de prizon. Sa vle di, kèlke pa pli ta, si legliz pa pale, si legliz pa pale e l pa pale klè, yon koup omoseksyèl, gason ak gason, fanm ak fanm, ap parèt devan yon pastè nan peyi Dayiti, epi l p ap dakò marye l, epi l ap tonbe anba jijman lalwa e l kapab fè fas a prizon. Wi. Mezanmi. Donk, chers amis, sa se yon ti ide, rapidman, m pa menm antre nan kesyon d'avortement, ki legalize nan kòd la egalman. Donk, un petit peu, se yon ti peu rezime ke m ba ou, san m pa antre nan les détails. Kòm mwen di, ou menm ou kapab pran chans, ou kapab li l pou kont ou. Mentnan, poukisa sa enpòtan pou nou? Sa enpòtan pou nou tout.